Superior Court la e bay Trump e kòman ou ka di sa? Pase. Yo ba l pase pou l pase yon lwa depi ou pa legal, ou fè yon timoun nan peyi a, timoun nan pa legal tou. Paske tout sa, tout sa Trump konn ap mande, e pa nan bouch li fè yo, se request li fè. Sa vle di ke li fè request a Supreme Court la, men li pral chanje lwa sa. Se yon lwa ke l te ye tou. Se yon lwa l te ye. Depi w len la, ou fè timoun nan la. Li tou gen estati legal, li ameriken. Ou gen viza, ou gen viza, ou sot nan nenpòt peyi a, ou detan sou 9 mwa, 8 mwa, e gen yon epòk yo pa kite w rantre si vant lan twò gwo. Men depi vant lan piti, ou rantre, ou fè timoun nan la, li ameriken. Li ameriken. So sa vle di ke moun nan li menm, non sèlman li pa ka peye medikal Ozetazini yo paske yo wo. Yo wo. Paske ou fè yon pitit Ozetazini, li p ap 4000 dola. Non. Lopital la kòmsi son se 20, 30 mil dola easy. Yang djakanèl, yang djaka yang nèl ki pral peye l. So sa vle di ke se kòb taks moun k ap travay anndan peyi a ki vrèman peye pou yon touris ki vini. Ki vini vin fè yon pitit pou l ka gen ameriken, pou l ka gen yon sèten privilèj e pou l fè timoun nan Ozetazini. Trump pa dakò sa, epi gen anpil, gen pèmi sa, pèmisyon sa, sa l jwenn nan pou l bay, pou l fè sa, pou l stop sa, gen anpil lòt bagay ankò k pral enplike nan bagay birth American or kijan l pral evalye cases tou, and cases, sa vle di different type of case. Yo, e Trump lan menn, se yon nèg, èske nou ka rele misye yon nèg ki pa bay vag? Ya, m bay vag. E misye fouye l, fouye l, li rantre nan dosye a, l fouye l, fouye l, jwenn yon bagay. Paske ou konnen misye gen gwoup avoka avè l. Yeah. So, ka ke misye reprezante e Congress avè l la, li di konsa lwa sa a, wi timoun nan te ke fèt Ozetazini yo te ameriken, men lwa a nan epòk li te la se pou esklavaj yo. Yeah. Paske yo te mennen esklav anndan peyi a, yo t ap travay, lè yo kòmanse ap pale Y ap fè pitit. Y ap fè pitit la, yo pa ka fè ankenn bagay, se esklav yo ye. Paske se esklav yo te ye, yo te vin san papye, e yo te mennen yo vin travay. Yeah, yeah. So, Trump e diskite ke lwa sa e pou esklav ke yo te la. Li pa fèt pou tout moun. Li pa t fèt pou moun. Se pou sa yo ale, yo pral modifye lwa a. E misye se yon nèg ki pa konn bay vag menn. Si misye rantre, si l rantre la menn. Non sèlman sa li pa konn bay vag, epi tou Prezidan Trump li pa janm di anyen ke l ap di yo kòmsi e voye l ap voye moute, li pa konn sa l ap di a. Li konnen gen de rechèch ki fèt nan tout sa l ap di yo anvan l vin fè yon konferans de près. Èske w konprann? So, nou menm nou pa ap vin pale la antanke nou fanatik yon moun, nou pa fanatik yon moun. Nou just ap ba w yon sètèn de ide e based off sa nou tande de lwa ke yo pase sou yon bagay. Okontrè, mwen menm tou, mwen m se yon nèg, kit li te yon bon sitiyasyon, kit li pa mal sitiyasyon, M pa kwè nan lè m fin pase nan yon pòt pou m fèmen l pou moun pa rantre ladan l. Kit li t ap mal oubyen l bon. Mwen menm si m te pase, ou gen dwa pou pase tou. Ou pa konprann non? M pa pral di ey fèmen, ou konprann? Paske mwen menm tou e pitit imigran m ye, gen anpil moun se pitit imigran. Menm blan yo wè chita ki ap pase lwa yo, se pitit imigran yo ye tou. E bon gen anpil nan yo ki kwè nan lè w fin pase nan pòt la. Non sèlman yo fèmen l, y ap soude l. Oh, yo soude l, yo pèdi kle a. Y ap soude l pou lè tout parèt. Yo pèdi kle a. Y ap bouche tout touche. Èske w konprann? Wi, y ap bouche tout si tout dèt. So, e. But nou, m panse ke e se yon gwo viktwa l genyen pou ki rezon li soti anndan Supreme Court. Ok, yeah, yeah. So se pa yon bagay kòmsi w m te ka di ou pral a pil. Non, depi Supreme Court la ba li l vrè, depi Supreme Court la di l ale, okontrè se Supreme Court la ki te gen moun Biden yo, lè l te ale pou l te just koupe yo depi an avril. Se Supreme Court la te leve kanpe l di ey. Pase agiman yo, agiman on dènye, on order ki ekri, kiyès ki fè agiman? Agiman lwa a se Supreme Court. Èske w konprann? Sa vle di se yo ki revize sa w di a nan yon gwo platfòm. Èske w konprann? Jan w pa t menm wè l ou menm, se yo menm ki mete l pou w ka, pou yo delibere, pou yo delivre l ba ou. Men sa, men sa k dwe fèt, men sa k dwe di. Èske w konprann? Men yo ta tann lendi pou yo ban nouvèl sa. Gwo jodi vandredi, nou pral rantre nan yon wikenn menn. Men, yonn nan bagay mwen kwè nou ka di fanatik yo, li enposib pou w depòte yon kalite massive of people. L ap pran tan. L ap pran, li pa, li pa, li pa. Sa vle di ke l ap pran, l ap pran, e gen ka k ap konplètman enposib menm. E. Paske gen moun, gen moun, gen moun k ap viv la, menm li menm li pa konn, moun, ti, kòman yo rele moun TPS yo? Gen moun ki gen bagay tanporè li, e relief sa, ki pa menm konn nan ki peyi l sòti. Se paran l ki te travèse l, oubyen ki te travèse l fwontyè, oubyen travèse l 4, 10 peyi pou l rive la. Li pa menm konn kijan l fè la. Yo pa janm esplike l. So sa vle di ke tout sa l konnen se Amerika. So si w pa konn ki nan ki peyi pou moun nan pa konn kote l soti, kounye a la ou p ap konn nan ki peyi pou l depòte. E de moun, e moun ki legal la, e de pati li ye. Gen moun ki anndan peyi a ki pa gen, ki, e kwè ou pa, ki pa gen okenn papye pou trase l. Pou pwouve ki sa l ye, ki moun li ye. Pou trase l. Men lè w pran yon moun ki soti nan Biden oubyen TPS. Gouvènman an konn tout dosye w men. Non, Biden se moun sa yo l pral pran avan. Non, Biden l ap pran Biden, apre sa l pral pran moun Dreamer yo. Wi. Tankou moun sa yo. Moun ki la lontan yo. Dreamer yo. E moun sa yo m ap pale. Moun sa yo. Dreamer yo plis Meksiken men. Non? Gen tout kalite moun ladan yo. Yeah. Gen tout kalite nasyon nan Dreamer. Nan Dreamer yo. Yo ben, gad yon peyi men. E, epi, nou konn ap fè yon ti mache nan peyi a men. Mwatye peyi, peyi a poko, yon peyi ap bati ka pran moun toujou men. Si, si, si. Yon peyi blanch wi men. Si ke pou bay imigran, Etazini pa menm gen half of imigran. Peyi a vid vyèj li ba. Peyi a vyèj men. Peyi a vyèj. Jan m di w la, gen lè yo gon ti, yo pral travay sou wobo, yo gen travay yo pral imen p ap fè yo. Paske lè w gade de seri de travay e Ozetazini, bon, w ap gade travay jaden, for example. Pou wè koulèv ap moute sou ou, bagay, ou menm ki Etazini, bagay sa yo. Gen de travay ki, menm si w wè moun nan pa ka manje, li pa pral fè yo. Èske w konprann? Li toujou. So, yeah. Gen de moun ki leve nan bagay jaden, li pa fè lòt bagay ke bagay jaden. Èske w konprann? E Etazini konn gen de seri de pwogram, li bay moun sa yo e papye pou jaden. Èske w konprann? Sa vle di ke moun sa yo, yo konnen se la yo, tout sa n ap di yo e bagay Etazini bezwen pou peyi a mache. Jaden, e pa yon peyi kòmsi l kite yonn li pran lòt. So w bezwen moun nan chak grenn sektè ki egziste nan peyi a. Gwo koze wi man. Papi Juice, ou trankil dèyè a wi man. Hein? Ou pè w ap pèdi citizenship ou a? W ap pèdi pa w la, w genyen l la ou la nèt wi man. M t ap gade yon ti, m t ap gade yon ti pitit yo rele Ti Zanmi ki di konsa ke ah mwen menm e pa Trump ki mete m la non, se Biden ki mete m la. Ay. Ay. Trump pa gen anyen pou l wè avèk Trump pa gen okenn rezon pou l vin bay li. Pou l vin ba l. Pou l vin pull up sou li vin ba l pwoblèm men. Tann lè Biden moute pouvwa a, n a W for Ti Zanmi man. W. Hey, sa yon gwo dosye men. Depi m di w se sa t fè rezo a maten an e ki fè m pa pran ti nouvèl Didi jodi a. E bagay Trump lan, men bagay Supreme Court la, paske e repibliken ap fete la men. Yeah, tout nèg yo ap fete rèd. Nèg yo ap fete paske repibliken pa vle moun nan peyi a ankò. Non. Menm menm. Non. Yo pa vle wè, yo pa vle wè imigran menm. Epi E lè w byen gade, lè w byen gade, on ti peyi tankou, on ti peyi tankou Ayiti, lè m di ti peyi tankou Ayiti pa rapò a Etazini. Bon, ou gon, ou pran on gwo dosye konsa, ou mete sou on pèp e teworis. Bagay teworis sa a li menm menm. E pa yon ti ak. Se yon ak ekonomik, sosyal. Se yon ak mechan ke li ye tou menm. Yeah, teworis, sa vle di ke gen anpil bagay lè w ap pase nan yon èpòt, ou gen plis search pase tout peyi te ka egziste. Ey yo, ou konn sa m panse? Bon m pral ba w ide m sou bagay teworis la, poukisa yo deklame. Èske se nan fòm sa a menm jan m konprann teworis la yo pran l? Oubyen se nan yon lòt nivo? Non, e men poukisa yo akize Ayisyen kòm teworis la? E ke moun, gen moun ki di se yon ak de rasis li ye, si ou ka pran sa, ou di l gon sòt de laverite ladan l tou. Se pou li te kòmanse ap pase, paske e Supreme Court vin ba li la pou l retounen moun, men sa l t al fè la, se al met yon fren, paske si yo met yon ak teworis nan peyi a, gen anpil moun yo p ap ba w viza, yo p ap kite w rantre. Se yon sòt pou l al met yon fren nan moun. M kwè bagay teworis la yon bagay tanporè li ye, se yon bagay li te bezwen jere, men li te eseye, li t ap eseye met yon fren pou moun ki k ap eseye rantre nan peyi a. Si l mete l, li konnen sa ta pral kanpe moun vini paske yo p ap ba w viza, yo p ap kite w rantre, se sa Ayiti w ap soti. Ou pa konprann non? Paske yon ti peyi nwa bagay, yo just di, hey, tèl bagay, ou gen teworis, this, this, that. Fè yon ti poze lakay ou pou kounya. M pa bezwen konn ki moun ou ye. Tout moun se menm. Yeah. E sa l ye, se tout Ayisyen teworis. Yo pa mete l sou. Men lè w byen gade, lè w byen gade, lè w byen gade, Ayisyen ap fè teworis la a tèt li oubyen, èske w konprann? Wi, bon. Paske nou pa gen okenn bonm, menm yon ti zam, ti bagay, lè l pete, se pèk pèk. Men ou pa janm konnen. At least kounya la ou ka tande gwo bagay boum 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 boum, but, Yeah, yeah. But vrèman vre, teworis la gon stati ke l pote ki vrèman pa yon ti nivo ba. Ki lou. W ap pale de bonm, w ap pale de eksplozif, lòt bagay. Èske w konprann sa m di w? When ou, lè w gade kidnapin, lè w ap di kidnapin pou yon moun bagay, li pa, li pa prèske, li gen liy teworis. But li pa vrèman, paske, te m di w, nèg la fè yon kidnapin, which is against yon bagay ki pa sipoze fèt. Li fè yon kidnapin, yo di, oh, se entèl ki fè l. Yo pati dèyè entèl. M pa konn si w konprann. Se tankou yon timoun k al kache epi tou, timoun nan al kache epi tou yo di, e, sot anba kabann nan. W ap gade, lè w tande yon ak teworis fèt, sa pran dizan, ventan, pou li menm even konnen se. Se tèl gwoup ki fè l. Se tèl gwoup ki fè l. Paske yo ka sere ak la byen. A! E sa yo fè yo menm. Wi. Anpil tax, anpil tax money depanse pou jwenn, pou jwenn yon grenn teworis. Yeah, CIA, this, that. But, jan m sot di w la, yo mete l se eseye yo t ap eseye e radui nan volim moun k ap rantre nan peyi a. M pa konn si w konprann non, Young Jack. M konprann sa w ap di a. Paske nivo, nivo lè w di teworis menm, li pa janm ba menm. Se bagay. Eben lè w ban m rezon tou men. E lè w ban m rezon san w pa ban m rezon menn. Yeah, paske an. Paske an reyalite, pou ta met sa. Paske fò w fè pèp la konprann ke lè yo di teworis la, fò yo pa gade l on ti bagay piti. Ba, fò nou ta jije l on lòt nivo. Pou nou pa jije l nan wo nivo konsa. Èske w konprann? Eben sa m sot di w la, yo, se yon tikè yo mete tanporèman pou yo kanpe yon sous moun k ap rantre. So, lè yo vin kontwole l, kankou w wè Supreme Court la pase tout bagay sa yo, l pral voye moun tounen e tou sa, l ap leve l paske e pa vrèman nou, kote nou te, nou pa teworis menm. Bon gade, yo di nèg la teworis, l ap fè, l ap fè wout. Nou wè bandi ap fè wout, l ap bati kay, l ap, li bati kay li. Èske ou konprann? Sa vle di ke ou wè kote nèg la, ou ka di, ok, banm, misye teworis, ban m al retire l nan pami gwoup moun ki pa teworis. Wi, ban m al tcheke l. Ban m al tcheke l. Ban m al pull up sou li. Yeah. Jounalis etranje parèt, yo vin pale avè l. Wi. Saddam Hussein, ou pa t konn kote li, ou pa t ka jwenn. Non, monchè. Al Qaeda, this, that. Wi, wi, ou pa ka jwenn nèg sa yo. Non. E yo pa itilize telefòn, yo pa itilize konpitè yo. Non. Yo se yon moun ki efase sou figi e. Non. Nèg sa yo dayè nan mòn yo viv, ou pa menm konn nan ki mòn yo ye. Ann serye, man. Monchè, anpil gwo dosye, anpil move nouvèl menm. Ah, dosye yo lou, dosye yo lou. Bagay yo lou. E nou vle fè konnen ke e Twitch, e YouTube and TikTok, nou a nou a on ti jan, si zye w te fèmen, n ap ouvè zye w sou kèk. Yeah, sou kèk dosye. Sou kèk dosye menm lè pa, menm lè nou fè reyaksyon. Yo, e, Nel, e, pafwa, ou konn sa k pase, men. Pafwa, e, moun nan wè sa k sou tèt ou an, li pa wè sa k anndan tèt ou an, men. Yeah. So, anpil fwa, moun nan gen dwa w ap griyen dan, w ap fè de seri bagay. Reyaksyon. Li pa konnen ke nòmalman, se yon sèvo. Se Yeah, li pa konnen se reyaksyon. Oh, misye konn bagay tou. Yeah, misye konn bagay tou. But, yeah, so, e konsa bagay yo ye. E, bon, rezo a pral eklate tou la, apre de jodi a, ou pral jwenn plizyè moun ki pral bay vèsyon pa yo. E, bon. Bon, nou ouvè pou tout kòmantè. E ke sa n ap di a, li pa sot de nou menm tou, se bagay nwa sou blan, men tou senpleman nou konprann li nan yon lòt sans. Èske w konprann? Paske non sèlman nou viv an Amerik kòm se yon ti jan nou viv lontan e n al lekòl nan peyi a, kòmsi nou konprann gouvènman ameriken an, kòmsi nou konn kilti yo byen, e pa kòmsi se bagay n ap n al chache, n al kole pyese. Non, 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 non. Nou konn kilti yo, nou konn kòman yo ye. Konprann? Yo di, kòman la di Papi Juice? Nou menm se nou ye, konprann, nou konn kòman nou ye deja. E men sa pa anpeche, e zo nou ye tou. E zo, zo. E kot flag, wè pa flag? Kot flag, wè, man, man. Yeah. Zo all the way. Zo all the way, man. So, se yon zo t pot yon ti zo pou nou, epi nou ka fè yo fè zo, zo. I don't know. I don't know. But we try to, you know, educate the other zozo. Yeah, ou konprann, lòt zozo yo. Lòt zozo yo, ou konprann? M konnen Ayisyen depi yo tande zo, de zo kontwòl ansanm, yo di misye vilgè, right? Yes, wi, yo di misye zo, se zo k ap kontwole, zo pa bon, man. Depi zo ap kontwole, zo pa bon. Wi. Oh, dan ap kase, dan ap fele. Ah ouais, so. Antouka, nou mete l konsa e zozo ki pot zozo vini, so. Yeah. Degaje nou, mesye. Sa w di, Papi Juice? Ou ba yo zo tou? Èvè Jan. Papi Juice, ou kraze. Pa pè menm, pa pè menm. Ou pa pè? Pa pè menm. Ou konn sa w ap fè pou nèg yo, Papi Juice? Depi yo ta pull up, nou danse avè w. On ti dans pou fè pou yo. Fè on ti dans pou yo, men. Ba on ti dans epi tou yo klè. Wi. Ou ba on ti dans la, yo gentan klè la. Wi, di yo, men nouvo dans lan, cheri. Pa kite m ale, non. Pa pè menm. Monchè yo, man, e anpil move nouvèl, man. E anpil move nouvèl. Nou ta pral fè lòt reyaksyon. Nou di ann fè sa pase. E fanatik yo, si lè nou jwenn nouvèl, ti nouvèl yo, ou vle nou ba ou l, nou p ap pa vin ba li l nan sans nou. Non, n ap ba ou l jan nou wè l la. Si se li n ap li l nan sous kote l sòti a. E si l pa sot nan yon bon sous tou, m p ap bay li. Non. Sa w wè nou ba ou la, l soti nan sous konferans de près prezidan an fèt soti jodi a e rezilta a soti nan Supreme Court jodi a tou. E ke nou ba ou li pou w ka konprann ke se pa, se pa, se pa view n ap chache. Nou just ap ba ou. Gen anpil nan Ayisyen ki gentan sipèsta, nèg yo sipèsta vre men. Nèg yo pa bezwen anpil pou yo. Wè Ayisyen an men, li pa bezwen anpil tou non men. Depi w ba l, depi w ba l limyè men li sipèsta wi men. Depi w ba l limyè a entènèt cheri l ap pase men. Se, Epi, bon, si w fè erè, w ba l yon aksè pou l gen yon ti kont bank tou, w chire. Hein? Wi, fin alèz nèt, man. So, pa bezwen anpil, man. Se yon pèp, se yon pèp, se yon pèp. Yo, man, bon, m ta pral kite. Paske Wall Street la, e la, e la pou nou vin met sèvo nou atè.